Kèlke vèsè nou kapab li kont tout epidemi. Sòm 34, vèsè 18. Seyè a kanpe toupre moun ki dekouraje yo. Li delivre tout moun ki te pèdi espwa. Sòm 34, vèsè 20. L ap pwoteje l nèt ale. Pa yon ti zo nan kò l p ap kraze. Jòb 3, vèsè 25 a 26. Sa m pè rive m lan, se li k ap rive m. Sa m pa ta vle wè a, se li ki tonbe sou mwen. Kè m pa poze, tèt mwen pa la, mwen pa ka dòmi. Se sòti nan ka, tonbe nan ka. Sòm 46, vèsè 2 a 3. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a ap tranble, nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move, y ap kimen, jouk mòn yo rive tranble lè lanmè a ap frape sou rivay la, nou pa bezwen pè. Sòm 55, vèsè 23. Men ou menm, Bondye, w a fè bann asasen sa yo ak bann vòlè sa yo desann anba tè. Yo p ap wè mwatye nan lavi yo. Men, mwen menm, se nan ou m ap mete tout konfyans mwen. Sòm 91, vèsè 3. Se li menm ki p ap kite ou pran nan pèlen, ki p ap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. Sòm 91, vèsè 5 a 6. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè k ap rive ou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. Pwovèb 12, vèsè 24 a 25. Travay di fè ou gran nèg, men parese fè ou rete ak moun. Tèt chaje kraze kouraj yon moun, men yon bon pawòl fè kè l kontan. Ezayi 8, vèsè 12. Pa rele konplo sa pèp la rele konplo. Ou pa bezwen pè sa pèp la pè a. Wi, ou pa bezwen gen kè sote. Ezayi 43, vèsè 2. Lè n ap pase sou lanmè, m ap kenbe la avèk nou. Lè n ap janbe gwo dlo, dlo a p ap bwote nou ale. Lè n ap mache nan mitan dife, dife a p ap boule nou. Flanm dife a p ap fè nou anyen. Matye 6, vèsè 27 a 28. Kilès nan nou, afòs li te fè tèt li travay, kapab mete kèk lanne anplis sou lavi l? Poukisa pou n ap bat kò nou pou rad pou nou mete sou nou? Gade kijan flè raje yo pouse nan savann. Yo pa travay, yo pa fè rad. Lik 21, vèsè 9 a 10. Lè n ap pran nouvèl lagè ak revolisyon k ap fèt, nou pa bezwen pè. Fòk bagay sa yo rive anvan. Men, se p ap ankò lafen an sa. Li di yo konsa, Yon pèp va goumen ak yon lòt pèp, yon peyi va atake yon lòt peyi. 1 Korentyen 3, vèsè 16 a 17. Èske nou pa konprann se tanp Bondye a nou ye? Se Lespri Bondye a ki rete nan kè nou. Enben, si yon moun kraze tanp Bondye a, Bondye ap kraze l tou. Paske tanp Bondye a se yon bagay ki apa pou li. Se nou menm ki tanp Bondye a. Matye 24, vèsè 6. Nou pral tande lagè ap fèt toupre nou, ansanm ak nouvèl lagè k ap fèt byen lwen. Koute sa m ap di nou byen, nou pa bezwen pè, paske fòk bagay sa yo rive, men, se p ap ankò lafen an sa. Kolosyen premye, vèsè 27. Paske Bondye vle fè moun pa l yo konnen tout richès ak tout bèl pouvwa ki nan sekrè li te sere pou moun ki pa Jwif yo. Men sekrè a, nou menm moun ki pa Jwif yo, Kris la ap viv nan kè nou tou. Li ban nou espwa nou gen pou n patisipe nan bèl pouvwa Bondye a. Women 10, vèsè 13 a 14. Se sa ki ekri nan liv la, Nenpòt moun ki rele non Mèt la gen pou l jwenn delivrans. Ki jan y a fè rele l si yo poko gen konfyans nan li? Ki jan pou yo gen konfyans nan li si yo pa tande pale sou li? Ki jan pou yo tande pale sou li? Jan 16, vèsè 11. Yo nan lerè sou kesyon jijman Bondye a, paske chèf k ap domine lemonn lan fin jije deja. Jan 16, vèsè 33. Mwen pale konsa pou nou kapab gen kè poze nan mwen. Nou gen pou n soufri anpil sou latè. Men, pran kouraj, lemonn deja pèdi. Women 6, vèsè 23. Peche peye nou kach, li ban nou lanmò. Men kado Bondye ban nou gratis la, se lavi ansanm ak Jezikri, Senyè nou an, yon lavi ki p ap janm fini. Women 8, vèsè premye. Koulye a, nanpwen okenn kondanasyon pou moun ki fè yon sèl ak kò Jezikri. 1 Korentyen 10, vèsè 13. Tout tantasyon nou jwenn sou chimen nou, se menm kalite tantasyon tout moun jwenn sou chimen yo tou. Men, Bondye li menm toujou kenbe pawòl li. Li p ap kite yo tante nou jan ki depase sa nou ka sipòte. Men, lè nou va anba tantasyon an, l a ban nou fòs pou nou ka sipòte l, pou nou ka sòti anba li. Mak 4, vèsè 37. Yon gwo van vin leve, lanm yo kòmanse antre nan kannòt la. Yon sèl kou a, kannòt la t ap fin plen dlo. Mak 4, vèsè 38. Jezi menm, lè sa a, te nan dèyè kannòt la, li t ap dòmi. Tèt li apiye sou yon zòrye. Disip li yo souke l, yo di l konsa, Mèt, Mèt, se mouri n ap mouri wi! Sa pa di ou anyen? Mak 4, vèsè 39. Jezi leve, li pale byen fò ak van. Li di, Pe la! Li di dlo a, Rete trankil! Latou, van an tonbe, epi vin gen yon gran kalmi. Mak 4, vèsè 40. Apre sa, li di yo, Men, poukisa nou pè konsa? Nou poko gen konfyans toujou? Mak 4, vèsè 41. Men disip yo pè anpil anpil. Youn t ap di lòt konsa, Ki moun li ye menm, pou jouk van ak dlo lanmè a obeyi li? Annou fè Bondye konfyans. Nan sa nou ye a, li p ap ka rete konsa. Maladi k ap wonje w la, li p ap ka rete nan kò w pou toutan. Epidemi k ap ravaje lemonn lan, li p ap ka rete konsa pou tout tan. Gwo van ak tanpèt k ap soufle nan lavi w la, li p ap ka rete pou tout tan. Fè Bondye konfyans, se sa sèlman li mande nou. Li di konfye nou nan li, epi n a wè tout bagay chanje. An nou kite je nou fikse sou Mèt la, pou li fè travay li nan lavi nou, epi tout bagay a chanje pou nou.